Mwen vin fè ti pale sa ansanm avè nou pa rapò avèk yon sitiyasyon ke toutalè lan m rete m ap reflechi ansanm avè l. Nou sonje 2004? Nou sonje tou dènyeman yo la? Kijan ke inivèsite an, lè m di inivèsite an, m ap pale de l'université dans son ensemble, ke se swa pwofesè, e etidyan, anplwaye, rektè, sitou an 2004, tout moun sa yo te angaje yo. Nan moman m te timoun, m te gen 10 an. Men m te gen chans pou m konprann ke se nòmal, menm lè dèyè sa te ka toujou gen yon anomali. Men m panse ke inivèsite nan yon peyi, m p ap pale sèlman de inivèsite leta a, m ap pale de prive yo tou. Nou se entelijensya peyi sa. Nou se grenn ke yo mete nan tè pou pouse, men malerezman, nou pa pouse. Oudimwens nou pouse, nou pouse an zèb. E se si e pa nenpòt ki zèb, move zèb. Jounen jodi an, èske nou konnen ke malgre sitiyasyon an vin mil fwa pi konplike, malgre lavi an vin pi chè, malgre n ap viv yon ensekirite san parèy, malgre sur le plan sanitè, politik e sosyal e menm sikolojik, peyi an se dlo l ap bwè, l ap efondre tankou yon Titanik k ap koule. Epitou, inivèsite a rete comme si de rien n'était. Kote etidyan syanzimèn yo? Kote etidyan etnoloji yo? Kote ekòl nòmal? Ou konn sa k dwòl la? Nou gen yon inivèsite ke swadizan Leta envesti ladan l. M pa raple m chif lan egzak, men nou gen yon kòb ke chak grenn etidyan anndan inivèsite sa koute Leta. Se kòmsi pa gen diferans ant lè Leta sa pran kòb li voye bay gang avèk lè l envesti l nan etidyan. Paske nou pa itil peyi a anyen. Gon fenomèn sosyal la, pou m pa di sosyetal la, k ap wonje peyi an la. Kot nèg ki di yo fè syans, syanzimèn e sosyal, ki fè sosyoloji? Kote yo? Menm yon tweet non yo p ap fè. Pou yo ta, m pa, gen moun ki panse m pral mande etidyan swa pou l al pran lari, pa fòseman. Men kote refleksyon yo? Kote kòb Ayiti ap envesti nan nou yo? Kriz sanitè, gon FMP la. Anyen, menm yon nòt. Gon kriz sikolojik jeneralize nan peyi a, kote ke tout moun strese. Mwen menm avan yè m fè yon depresyon. Lè strès la vin egi, li gen posiblite pou l debouche. Paske otrefwa nou te konn gen ti kanaval, nou te konn gen ti bagay kote nou konn fè jounen koulè, men pa sa yo pa egziste ankò, nou pa gen okenn kote pou n defoule nou, moun pa ka al Channmas ankò. Sikològ yo rete, y al vann gaz. Lekòl pa ka fonksyone, edikasyon nou an degrenngòch, nòmalyen yo, y ap veye ki peyi k ouvè pou yo lage pye yo. Anndan IERA, m tande gen syans politik. Ki pozisyon etidyan IERA, pwofesè IERA, ki fout pozisyon ke nou pran? Fèmen lòbèy nou an n fini mesye. Nou pa vo peyi a yon merd. Nou pa poze aksyon, nou pa fè refleksyon, e se nòmal w ap wè kounye a jounen jodi an la, sou tab la, inivèsite a absan. Tout bagay ap deside andeyò de entelijensya peyi a, antre gimè. Pa gon akò la ki gen etidyan ki reprezante ladan l. Pa gon akò la, pa gon pwopozisyon politik la ki gen inivèsite a, pou m pa di etidyan, reprezante ladan l. On rektè djòl bòkyè. E yo kontinye ap touche. Dwayen, motherfucker, yo kontinye ap touche kòb manman yo a, papa yo a. Pandan ke yo pa itil peyi a yon merd. Kote nou? N ap viv byen kounya? Bagay la bon pou nou? Gon zanmi ki di m e peye yo peye. M pa kwè. Paske m toujou wè etidyan yo byen sal, pi sal ke jan yo te ye a, pi lèd ke jan yo te ye a. Yo tout yo nan mizè a tou, yo tout y ap pran taksi moto a 100 dola. E y ap pran bal tou. Y ap kidnape yo tou. Y ap achte gode diri a menm pri a tout moun. Se, gon zanmi k di m yon bagay, granmoun toujou di, pwason lè l ap pouri, l kòmanse pouri nan tèt. Se pa san rezon ki fè w wè ekip phtk a, yo te jwe pye e men pou yo kraze inivèsite a. Dabò dekredibilize l nan achte etidyan tèt pete. Ou ka wè yon mouvman ap fèt la brrrr epi tou tande yon machin e ministè enteryè gen ki pran yo voye yo nan OAVCT. Menm jan yo te vin fè m te pou yo t al nonmen m nan OAVCT, m oblije di nèg la e sikoloji m fè sa m pral di a machin yo. Mesye se nan eta sa a pou inivèsite a fè silans. Sa k al fè taksi moto, sa k ap tann Chili reouvè pou yo ale. E kounya m konprann sa sa vle di mòd avyon. Inivèsite a sou mòd avyon. Tout nèg la son kote y ap chèche la. Menm Etyopi ta ouvè la y ap lage pye yo. Paske nou pa ka fè peyi sa. E se nou k pral peye l paske se nou ki avni peyi an. Ti granmoun sa, ou panse Ariel ap viv 10 an? Minis sante sa k tou pa sante a, ou panse l ap viv 5 an ankò? Se ou menm demen si Bondye vle ki pap gen lopital jeneral, ki pap gen anyen. Kounya ou m pa menm pale de pansyon, nou pap janm travay. Sèl travay yo ba nou fè, se fè nou pote ti kòb ba nou, aprè nou fin manje l, nou bwè kleren avè l, brr, peyi ap kraze. Men menm yon ti refleksyon nou pa fè. Nou, m ta kontan pou mwen yon sosyològ la, yon etidyan sikoloji, ki, oubyen yon sosyoloji, li vin la, li bay pwendvi l sou degradasyon sosyal ki gen la a, depravasyon sosyal, tou sa, tout se de tèm ke nou te ka manyen, ou konprann, pou n ap ouvè je moun ki plizoumwen nan fè. Men mwen pèp la pi entèlijan pase nou. Respè avèk ti mesye geto yo. Moun nou rele pa konn li yo. Moun sa yo pi angaje yo pase nou. Yo pi moun pase nou. Prince le Grand, m salye w zanmi. Mwen menm, kòm se te yon egzijans sosyal e mwen rayi medyokrite, mwen son fan de la connaissance e m pa kache di w nan moman m ap antre nan inivèsite a, se nan moman inivèsite a t ap kraze. Si se pa t pou YouTube, entènèt, m te ka yon enbesil tou. Malerezman, M chèche yon jan, m toujou, jiskaprezan la mwen m nan inivèsite, malgre nèg yo fè m pa ka met pye m etnoloji la, m toujou nan inivèsite paske Ayiti an swa se yon inivèsite. W ap aprann anpil bagay ladan l. Men sa a m pa konprann li. M ta renmen yon etidyan parèy mwen, yon manm nan inivèsite a rele m oubyen moute sou entènèt la, fè yon ti videyo eksplike m silans sa a. E sa k fè w wè, jounen jodi an la, pi gwo deba k ap fè anndan etnoloji, k ap fèt anndan syanzimèn, se deba Dibango. Se bagay Lewandowski k al nan Baselòn. Se pi gwo deba sa a wi etidyan fè kounye a. Se bagay polisye k ap koupe, oubyen m pa konnen videyo k pran lari. Se sa yo, pi gwo deba yo. Pa gen bagay deba sou Marx. Pa gen bagay sa yo. Se, ti mesye wè, nou ka pa fò nan yon seri de lòt bagay, men nou fò nan kraze peyi. M se Mafou Dayiti. Ou ka toujou ban m avi w nan kòmantè yo. Ou ka toujou di m sa w panse. E jiskaprezan m panse l pa twò ta. Frè m, sè m, etidyan parèy mwen yo, m konnen ke menm lè m pale yon jan ki ka parèt dwòl, men se di m ap di nou mesye. N ap pèdi Ayiti nou an si nou pa leve. N ap pèdi Ayiti nou an si nou pa fè yon bagay. Eskize m wi, m pa t wè si kole an pa t ranje. Men m pa ka retounen videyo a, m gentan di sa m t ap di an. M panse se pwochèn fwa n ap jere imaj la. Men mezanmi, ann rann manman Ayiti cheri nou an sèvis la. Mete men nou nan pat la ak pèp la pou nou ranvèse e kraze sistèm sa.